Salut à tous, se Lil H ti fanm Paris a wi. M ap remèsye OKM TV pou entèvyou sa an eksklizivite. M ap pwofite remèsye osi ekip mwen an ki se team Kanpe Dan for Life, Revital Lynch ensi ke Maestro Tommy. OKM TV. Mwen vin nan rap kreyòl pou m met men nan pat la nigga. Mwen fin bwose dan m ou vle bwè dlo pat la nigga. Mwen fè hit nan figi w ou pa ka di ou pat la nigga. Rap kreyòl son kou franse mwen k pou met do pat la nigga. Mwen vin sou do pye tout sa k vle kanp anfas mwen. Bonswa tout moun, byenvini sou OKM TV. Jodi a n ap prezante w yon nouvèl ribrik ki rele Enfòmèl. Se yon espas ki fèt pou envestige e dokimante lavi ak karyè jèn atis nou yo, pou plezi fanatik yo ak piblik la an jeneral. San plis blablabla, n ap prezante w Lil H. Patricia Huguens Queret, aka Lil H, fèt 22 septanm 1998 nan lopital Chansrèl pou komin Site Solèy. Li se premyè e inik pitit fi fanmiy li pami 2 gason. Depi a laj de 8 an, li emigre pou peyi Lafrans. Se la li fè etid klasik li e genyen yon bak an sekretarya kontab ak yon fòmasyon an komès e vant. Orpheline de père, li gen yon trè bèl manman ki toujou la pou sipòte l e ankouraje l nan tout sa l ap fè. Aktyèlman, li gen yon pitit gason ki se fòs li ak sous enspirasyon l. Nou te gen chans poze l kèk kesyon sou karyè mizikal li, vi pèsonèl li e sitou dènye mizik li lage k ap fè anpil aktyalite. Ann swiv kòman li te reponn. Salut à tous, se Lil H ti fanm Paris a wi. M ap remèsye OKM TV pou entèvyou sa an eksklizivite. M ap pwofite remèsye osi ekip mwen an ki se team Kanpe Dan for Life, Revital Lynch ensi ke Maestro Tommy. Kisa k pouse w fè mizik? Youn nan bagay enpòtan pou yon moun konnen se ke mizik se yon bagay ki jwe sou enteryè yon moun, sou sa yo rele konpòteman espirityèl ou. Sa rive ke lè yon moun w ap tande yon mizik, gen yon seri de amoni, gen yon seri de bagay k ap travèse nan mizik lan ki ka fè w kriye, ki ka fè w souri, ki ka remonte yon souvni ki mete w nan nenpòt ki eta li ye. Donk mizik pa gen yon rezon pèsonèl pou yon moun ta chwazi fè mizik. Sa ka rive ke w chwazi yon stil de mizik pou w fè, tankou mwen menm m ap fè rap, m chwazi fè rap lan paske se li menm ki fè m santi m byen, ki mete m nan yon pozisyon kote m kapab eksprime tout sa m santi. M kapab eksprime yon seri de bagay, konsa m ka fè plezantri ladan l. Donk mizik se yon mwayen dekspresyon li ye, il suffit ke w renmen sa w ap fè an e ke w konn sa w ap fè an. Ki meyè modèl ou nan sosyete an? Bon, jounen jodi an, m konsyan ke sosyete an bezwen de seri de moun ki pral bay de egzanp. Mwen menm, pèsonèlman, m pa pral pale de meyè modèl ki genyen yo, men li lojik ke pou moun k ap viv nan sosyete ayisyèn lan kounye a ki gen yon kriz sosyetal l ap sibi, li t ap enpòtan anpil ke chak moun eseye montre le meilleur de yo menm. Ke nan aksyon y ap fè, ke nan fason y ap fè de seri de bagay. Nou ka pran egzanp yon lopital ke atis yo pral met tèt ansanm pou yo fè l. Sa se yon trè trè bèl inisyativ. Mwen menm, mwen ankouraje de inisyativ parèy. Donk, otan de fwa ke m jwenn opòtinite pou m pwouve ke m kapab sipòte Ayiti nan sans sa yo, m ap fè l. Paske a l'avenir, m pral devwe m pou peyi m ki se Ayiti ke m renmen. Donk, m ta renmen viv de mizik, m ta renmen viv nan peyi m. Paske nou gen yon anbyans twopikal ki vrèman ekstraòdinè. Se yon peyi ke pandan 365 jou, il fait beau. Alò, m ta renmen viv ladan l. Bon, jounen jodi an, li enpòtan anpil ke mwen evre m pou peyi m. Si jamè gen kikonk bagay ke m ap fè pou m montre nivo atis lan vin angaje l pou peyi l, m ap fè l. E a lavni, Yo gen pou yo tande pale de yon Lil H ki prè, ki fè ke Ayiti li anvi vin viv ladan l, li ka viv ladan l, e ke li se youn nan eleman ki kapab pote sa. Ou te fè yon kanpe, poukisa? À vrai dire, m pa t kanpe nan mizik. M te rantre nan yon peryòd kote m t al fè yon entwospeksyon e kote m t al fè yon analiz de sitiyasyon ke mwen menm m ap pwodui an. Jounen jodi an, m vini avèk yon bagay ke m panse e ke m kwè e ke m si k ap mennen m egzakteman a sa ke mwen vle an, ki se reyisi nan mizik lan. Pouki w pa beef Roody Roodboy? Bon, se enteresan ke w poze m kesyon sa a, men sa ki sitou parèt enkyetan se ke ou pa fè remak ke mwen site non Izolan ki pa fè pati de mesye ki t ap mennen beef koudeta a. Donk, m panse ke w te ka poze m kesyon sa a pito. Devan yo pa gen anyen, èske beef sa pèsonèl ou sèlman mizikal? Bon, youn nan bagay m ap di nou sensèman, se ke pa gen yon moun ki gen yon pwoblèm seryezman avèk yon moun. Paske ofon, si moun ou gen pwoblèm nan malè rive l, fòk ou ta yon dyab sèlman pou sa pa ta touche w. Donk, pa gen yon rezon de kesyon pèsonèl. Dayè, la haine pa vrèman egziste. Epi mwen menm, mwen gen twòp bagay pou m aprann, pou m admire pratikman nan vi an. Bon, m renmen rap, alò si m renmen rap, m pa ka rayi yon rapè. Si m renmen rap, m pa ka gen yon pwoblèm pèsonèl avèk yon rapè. Donk, n ap plezante, se jis trip n ap trip, n ap amize nou, n ap bay pèp lan plezi. M wè on pakèt kesyon vrèman sou vi prive m, men malerezman m pa swete eksprime m sou vi prive m ankò. M panse ke pou moun k ap swiv mwen yo sou paj Instagram, Facebook, m panse ke nou wè ke mentnan gen yon Lil H ki diferant, ki pli diskrèt. Donk, m pa swete eksprime m, m pa swete reponn kesyon sou vi pèsonèl mwen. Apre, bon, se sèl kesyon k ap retounen, k ap vini, se si m selibatè. Bon, m pa gen anyen ke m pral di sou sa, tou senpleman ke m gen yon moun ke m renmen e ke m toujou renmen e ke m ap toujou renmen. M pa swete di anyen de plis ladisu. Ki pwojè k ap vini? Bon, pou le moman, pwojè yo depann de sa ke prezan ap bay, paske fòk nou byen analize l, nou p ap fè bagay yo a la va vit, nou prale step by step, n ap pran san nou pou n fè de seri de bagay ki ap kapab apresye pa tout le public. Byen ke n ap toujou fè de bagay ki ap kenbe nou nan nivo ke n ye an, paske nou menm n ap fè yon rap ki hardcore, donk m pa rete kwè ke pwojè yo pral si diferan ke sa. Sof ke sa ap rive ke nou jwenn Lil H sètèn fwa sou de pwojè ki plizoumwen sosyal. Paske mwen menm mwen di nou sa, m renmen peyi m. Donk, si m pa eseye rantre tèt mwen nan sitiyasyon sa ke m wè k ap rann peyi an ale de mal en pire, mwen menm m ap yon ti jan santi m koupab si toutfwa ke anvi vin viv nan peyi m lan, m pa ka reyalize l, paske mwa se mon plus grand rêve. Nou espere chak grenn moun ki wè videyo sa satisfè de travay sila. E n ap pwofite anonse w semèn pwochèn n ap gen kòm envite Breaker Beats. Pa bliye like videyo a si w renmen l. Pataje l pou plis moun kapab wè l. E sitou abone paj la pou pa janm rate anyen nou poste. San plis bagay pou n ajoute. OCAM TV. L to the H, si ou son gwo vach m ap vin bwè lèt ou. Si ou son fanm ki real pita m ap vin sonde ponyèt ou. Lè m ap fuck ak medam yo ou te mèt pa ret pwen tèt ou. Pou mwen w pa gen nivo pito mwen ou al pran tèt ou. Nigga, mwen vin nan rap.